masisi yo ki toujou bezwen vin kanpe anfas mwen. On ekip ti masisi piti, ti masisi zwit zwit, but y ap pase sou kote, y ap fè ti apèl konferans, y ap fè dis, y ap fè dat. But nou tout konn kisa m chofe. Nou tout konnen kòman m pale a moun, kòman mwen sal koko m ansanm avèk moun. Sa vle di pa gen yonn nan nou ki ka pale ansanm avè m. N ap wè lè w wè m pa fè live TikTok la frèt. Lè m retounen m chofe l. Ok? So se konsa m ye. Sa vle di nou yonn la nou pa ka fouti chofe rezo sosyo a si m absan pou yon ti tan. Paske nou pa konn sa n ap fè a, nou pa ka fè l pi byen pase m. Ok so lòt ti masisi dèyè manman melanje avèk masisi nen chire a ki Mexique pou kounya ki son nomad m wè masisi a vin li fache paske m di l son nomad yes ou son nomad ou poko gon demè fiks e moute desann wap moute desann kisa w ye epa nomad ou ye epa nomad ou ye mwen depi lè m nan zen avè w pa wè ki kote m chita ou pa wè se nan ofis mwen m chita ou janm wè m deplase ou janm wè m deplase m rete kay moun yes son nomad ou ye. Son pil nomad nou ye, nou tout nèt. Son pil nomad nou ye. Nou tout ki tap fè apèl dènyeman an, gen yonn nan nou k mete m sou ling nan m pap site non kiyès. Son pil nomad nou ye. Kay kiyès nou rete? Nou gen apatman k sou non nou? Vin pale avè m. Kay kiyès nou rete menm? E pa nan chanm moun, devan kabann moun, lè moun ap pase yo pile nou. Dèfwa dòmi nan salon kay bèt a kòn. Fè bèt a kòn ap fè foto nou pou jou nou resi fè zen avèk de seri de moun nou dòmi lakay yo, nap wè sa kap gen sou rezo a. Paske videyo nou pandan nap wonfle atè a yo fè videyo nou. Gon gen yonn menm menm pandan lap dòmi sou sofa a yo fè videyo l. Sa se paske jan rezo a vin ye la gen de seri de moun pitit ki si tèlman tchèlèlè kap fè chacha, kap fè chacha, kap fè chacha k dòmi devan kabann ou, k dòmi nan salon an, bèt a kòn yo tou fè videyo pou lè w ap vin ouvè bounda w. Yes, se pou m klase nou nan ran nou. Al chèche travay nou fè, nou vin America nou jèn. Lè m te vini mwen menm an 2013, an septanm, an novanm, 22 septanm m antre America. Men paspò m la, premye ti paspò m lè m antre Etazini. 22 septanm 2013. Ok? Men, ou wè sa sa make la? SEP 22 2013. 22 septanm 2013. Ok, men viza a. Alright, viza Amerika. An novanm 2013, m al chèche travay pou m travay. M pa t gen tann pèsòn t al chèche travay pou mwen. Se mwen ki t al chèche travay pou m travay. Ok, al fout chèche travay. Nou jèn, e de twa travay m te konn fè. Tout ansyen zanmi m yo konn sa, se de twa travay mwen te konn fè. Enpi tou m wè masisi nen chire a fè konnen se sa k fè Ricky pa janm byen avè m. Bon m di w yon bagay masisi nen chire. M tande e kat ti granmoun m ap swipe. Bon kanmenm kat ti granmoun nan fè pou mwen. M ap swipe li gad tout sa m posede. E ou menm poukisa w pa chèche yon kat tou pou swipe? Oubyen w plen moun Etazini fè y al swipe tou pou wè si y ap posede sa m posede yo. Hein? Kòman w fè konnen se fraud, mwen gen moun Miami k ap travay mwen, m gen moun New York k ap travay mwen. Tout sa m posede sou non m wi masisi. Pa gen anyen m gen la k pa sou non m non. Ou kwè yo t ap gentan moutre w deja yo pa pou mwen. Depi sou Facebook, e sa k fè m ap ouvè mounda m menm wi. Tout sa m posede w ap wè non m sou yo an grand lettre. Pandan w ap fè konnen, kòm Ricky m pa nan pale ansanm avè l ankò depi 2017, men m ta pral fè w fè yon, m ta pral fè w fè yon verifikasyon, gade m mwen menm ki vin an 2013, Ricky li menm, m pa be, kòm m pa nan diskisyon a Ricky, m pa menm bezwen site non ti gason oubyen ta pale lèd de li, m ta fè w verifye nou 2 a pou w wè yon gran diferans ki genyen. But case closed, ou pa vo tout bagay sa yo. Ou jis ap chèche de seri de ti bagay pou vin pale fatra, pou vin fè kaka. But yonn pa ebranle m, paske pa gen yonn nan sa w di yo ki ka ebranle m. Mwen di l, mwen redi l konsa ankò. Ou s on pòv devan m. Ou s on masisi pòv. Ou s on masisi enferyè. Se mwen k siperyè, mwen sou tèt ou. Edikasyon, w t al sesi, w fè filozofi, fè langyèt, ou t ale nan inivèsite Sendomeng, sesi sela, yo pa janm ka wè yonn nan foto kote w avèk Tòj. Ou gradye, nou pa janm, premye moun ki gradye nou pa ka wè yonn nan nan ti foto l kote l avèk Tòj pou yo wè ki ane ki make nan pwent kòd la. Premye moun ki gradye ki poko dat masisi sa foulay masisi sa ap bay manti li foulay il foulay al foulayo masi a poko janm ka moutre yon vye diplòm li genyen swa koke nan yon mi oubyen si se sak tankou bouk liv lan ok poul ta moutre li menm ke li pa moutre anndanl but deyò te ka wè men non lekòl lap pede di yo. Sèl grenn masisi k foulay. Mezanmi o. Ala masisi foulay papa. Masisi a tèlman foulay li foulay men l gen antòs nan dèyè pye l. Li plen riyèl ak tout antòs dèyè pye l. Masisi a tèlman foulay li foulay. Masisi a pa gen yon grenn ti foto lè l t ap gradye. Kòm ou gradye plizyè kote. Epi tou sa kote sa yo itil ou? Ki, m tande w t ap travay Ayiti. Ki kote w t ap travay la? Kot chèk ou touche? M konn Ayiti yo pa peye moun kach, sa depan de travay ou gen, se yon chèk. Premye chèk ou kanmenm masisi w yo t ap gentan fè foto l pou toujou fè ti djòlè pou w moutre chèk paske lontan yon moun jwenn travay an Ayiti se yon gwo bagay. Chak lè w touche w fè chèk la paske se yon gran bagay li ye menm sou stati BBM ou t ap mete l. Ou t ap stil toujou genyen l nan repètwa w. Kote yo? Tout se manti wi timoun. Kaka kap fèt wi masisi a te di w li fè Bèljik, li fè Ewop, li fè Azi, li fè Loseyani. Tout se manti kaka kap fèt wi. Pandan masisi a lage kò l Nikaragwa la, al mache nan raje, solèy, lapli tonbe, gen lafyèv, gen grip, pase nan labou, pase sou dlo. Masisi a tonbe. Men e lè sa masisi a te resi moute avyon wi. Ou wè masisi a chita l tap foule l, li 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 fè kaka avi l. Kounya la mwen menm ki vin America m posede tout sa m posede yo. Ou panse w ka ranse ansanm avè m, ou panse w ka pale avè m, kisa w pral di m? Bon s on malerèz ou ye, s on malerèz ou ye devan m masisi. Sa w gen labank? Ou gen Chase Bank, ou gen Bank of America, ou gen Betpage? Sa w gen labank? Hein, fè m konnen. Si w ap achte yon kay sou kredi la, yo mande w 100 000 dola ant closing e down payment, si w ap achte yon ti kay piti, pa menm yon gwo kay non nan moman an la, ou ta bezwen 100 000 dola. Ou gen yon kote pou al pran 100 000 dola a? Men Nicaragua t an vòg la. Ou gen kòb pou te ka envesti nan Nicaragua? Fè m konnen. Lè m vann yon avyon plen 50 moun, e 150 000 dola wi m fè. M retire kòb avyon an, rès benefis la ret nan tou koko m wi. Hello. Hello. Kisa w ye? Yon vye pòv ou ye, yon vye masisi pòv. Se yon pil pòv ki te gen yon ti opòtinite an Ayiti, melanje a Sendomeng, tapote, tapote, tapote. Mwen ap pale de tapote. Ou wè m konn chita ap tapote, ap bwè kleren, ap bwè farin, ap bwè ze, ap bwè lwil ansanm avè nou? Ou kwè ou k te konn fòse m fè chawony sa plizyè fwa m pa fè l. Plizyè fwa lè w wè w ap fè bagay sa, nou te oblije vin fè yon, nou pase yon plan sou moun yo, nou fè konnen mwen menm m ap pran nòt pou moun yo. E sa k fè menm kwè tout lòt medam yo ap fè li sou paj ou an, mwen m pa janm fè l. Paske pa yon bagay ki, m pa santi m alèz ladan l. M pa gen pwoblèm a moun ki fè li. But mwen menm m pa gen pasyans pou li. Ou wè kote ou wè m chita la m ap depoze, yes m ka fè jounen an la ap pale kaka. Men pede chita pase farin, non, m pa kapab. M pa santi m ladan l. Hein? W ap vin di m te konn fè l, sa m te konn fè ansanm avè w la la? Ou kwè se nan live lè nap fè kaka nap fè bagay dèfwa yo di masisi jis pran yon poud pase nan figi w ou pa bezwen fè lòt aksyon ankò. Ou kwè e ou ki te konn achte figi m paske ou te toujou bezwen pou m chita sou live ou pou m mennen moun pou m rale moun vin sou live pou m rale bòs pou w ka jwenn kado ki fè m te konn chita sou live ou menm Kiki te konn fè jalouzi pou sa paske l di m rete sou paj a mwen mwen pap fè aksyon pandansetan yo menm yap fè aksyon. Ou kwè ou k te konn achte figi m, te konn pede pran m, rele m, lè m pa sou sa rele m di vin met paj mwen an la, mete foto, paske lè sa w te nan mawon, Sendomeng, ou pa t vle moun konn si w te Sendomeng. Lè sa tout moun te renmen met foto, lè nou resi ouvè kamera se devan yon bout mi ou te konn chita, oubyen devan yon rido. Hein masisi? Mwen di w sa, mwen se siperyè nou tout. Nou se enferyè, nou anba m. Lè m ap pale avè nou, se bese m bese gade nou. Se yon gran fanm mwen ye. Se yon gran fanm mwen ye. W ap pale de yon milyon dola, èske m achte kay yon milyon dola, èske m dis, èske m dat. Masisi kaka, m achte dezyèm kay mwen pou 750 000 dola. Pou kounye a l ka nan 800. Lòt kay mwen an m achte l pou 400 000 dola. Men ou menm èske w ka ouvè bouch djòl santi w lan pou w di w gon kay ki vo tèl pri? Ah? Ou si tèlman bay manti w sonje w te di kay Sendomeng lan se achte w t achte l? Dènyeman w ap fè live ou fè konnen manman w pa vle ret Sendomeng li di w te mèt remèt apàteman an mwen m pral rete rete m Ayiti. Ou bliye si w te di apàteman sa se achte w t achte l. Si tèlman w foulay, ou s on masisi pòv devan m. Devan m ou s on masisi pòv, jan m di w lan, lè w antre Etazini, mwen te gen pou m ba w fè ladesant lakay mwen. Mwen p ap ba w fè ladesant ankò. Chèche on lòt kote pou w al rete. Se pou sa w fache k fè w ap pede moute la vin kakaye, vin fè kaka, kaka yèyèyèyèyèyè, sa se nan mouda w, mwen p ap ba w fè ladesant ankò. al chèche yon lòt kote pou rete. M p ap ba w fè ladesant. Dayè m pa gen pye bwa nan lakou lakay mwen ankò, m koupe tout pye bwa. Petèt si w te ka vini pou w te ka travay, ranmase fèy, nan moman an la anpil fèy ap tonbe. Paske tout pye bwa pral seche. Yo p ap gen fèy ankò. Mwen di w li, m redi w li, mwen se siperyè, ou se yon enferyè. Ou te mèt te vin Amerika la, mwen ba w 3 zan ou p ap ka achte yon kay. Ou p ap ka posede yon kay jan m posede an. Sou 2 zan, 1 an edmi ou ka posede yon machin, men w p ap ka posede yon kay. Moun ki ba w prensip kay la, l mal ba w l. Di l konsa pou l reba w leson pou w ka byen etidye l, pou w ka konnen l pi byen. Ok masisi. Sa se bagay mwen pase deja nan lavi m ke m ap di w. Yes. M te ba w 3 zan. Ou p ap ka genyen l. E m ap still toujou devan w. E mwen si w wè m vle gen yon lòt la demen si Dye ve, m gen de twa ti bagay sèlman pou m ranje, m ap genyen l, m ap regenyen l ankò. Ok? M ap regenyen l, m ap regenyen l ankò. Kounye a mwen m p ap menm, e pa bagay foulay, m ap pale w bagay ki natirèl. Yes. M ap mete les points sur les i. Ou vin la nan CBP One. M te ba w 3 zan ou p ap ka genyen l. Kòman w pral fè genyen l? Moun CBP One yo se yon dat wi yo ba yo pou y al devan jij. Pandan yo ba w dat pou w al devan jij la, se ti travay anba tab ou ou pral genyen sèlman. Kilè w ap gentan fil taks? Kilè w ap gentan travay pou fil taks, pou gen yon premye taks, yon dezyèm taks pou w achte yon kay? Kilè w ap gentan sanble kòb sa labank pou w gentan achte yon kay? Genlè w panse e Ayiti w ye la? M ap ba w prensip lavi an paske mwen m pase pa la deja. Kalanbè k ap pede radote ansanm avè w yo, k ap ba w fo espwa, k ap di w se kredi, se sela, se sela, mande yo si yo posede kay. Non, yo pa genyen l. Sa vle di yo pa vrèman konn anyen de pwosesis kay. Oke, ti salòp sal. Se mwen k ka ba w pwosesis kay, salòp. M achte yonn 2020, m achte yon lòt 2021. Ane back to back. Chawony k ap ba w konsèy yo pa ka ba w konsèy. Y ap mete w nan fè nwa. Mwen k di w sa. W ap vin la m ap ba w 3 zan w poko ap gen. E 3 zan sa m ba w a mwen menm m ka gentan achte yon lòt ankò. Si m vle m ka achte yon dezyèm ankò. Paske si non m gentan nan sistèm nan, mwen gentan travay pou tout sa ou menm ou pral travay yo. M gentan pase pa etap sa yo deja. Ok? So nou pa nan menm ling, nou pa nan menm ond. Radòt, ou te fè entèlektyèl, ou te sesi, ou te fè sela, ou te pase Kiskeya, ou te pase lise langyèt, ou te pase se lòt bò, ou t al Sendomeng, ou t al etidye, tout se krèk ti bèt, yo p ap itil ou yon mèrd. Kisa yo itil ou? Di m kisa yo itil ou? Ki kote ou travay? Ou di ou travay, kote chèk travay sa? Kote yon foto kote ou te chita nan biwo sa? Hein mezanmi! Kiyès k ap fè, k ap jwenn de seri de opòtinite? Gade w vwayaje pou la premyè fwa w gen foto nan avyon. Sa vle di se yon bagay k ap ret la menm ke w ta vin gen 10 an Ozetazini w ap toujou ka gen foto sa. L ap sere yon kote kanmenm. Men kote foto kote w te konn ap travay yo? Kote foto tòj ou? Kote foto lè w te gradye yo? Kote yo? M ta byen renmen wè yo. M kwè ou ta byen fè yon ti challenge ansanm avè yo. Kote yo? M pa janm wè yo non mwen menm. Premye entèlektyèl pede achte papye an Ayiti. Achte papye reto, achte papye filo. Pou yo ap achte papye reto, achte papye filo. Kounye a la. Kounye a la pitit. Masisi a fin wè bon depi l pale l se yon entèlektyèl li se premye entèlektyèl mwen k sitèlman depi l ap pale se sa sèlman l met devan. Anben pandan w wè depi w ap pale se sa sèlman w met devan bon kounye a lè m pral pale ansanm avè nou m pral mete kay mwen yo devan m pral mete byen m yo devan paske se yon pil pòv nou ye ok ou gen entèlektyèl la ou gen konesans lan pou w met devan pou w pale avè m mwen menm m pral mete tout sa m posede yo devan w pou m pale avè w paske se yon pil pòv yon pil malerèz nou ye yes 1 a 1. On gran fanm mwen ye. Se on pil malerèz. Nou pa gen kote pou nou dòmi. Lè w vin Amerika la, se kay moun ou pral dòmi. Ou pa gen kay pèsòn. Menm kay on manman ou pa gen pou al dòmi. Alevwa pou ta gen kay papa pou al dòmi. Se kay zanmi ou pral dòmi. E trust me, Amerika menm fanmi fè w pase mizè lè w vini ladan l. Sa vle di w gen mizè w pou al pase. Sa vle di w gen anpil tribilasyon. Ou pral travèse pitit an mwen. Priye Bondye pou CBP One ou tonbe. Mwen menm m ap ede w priye. Panse lè w vin la w pral vin ouvè kò w menm jan w ap ouvè kò w. Tapote p ap ka peye bil ou non an Amerika. Tapote, tapote p ap ka peye bil yo non. Dayè pa gen kado ankò. Bòs yo pa voye kado ankò. Bòs yo pa voye kado menm jan an. Tapote, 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 pase farin, sal kò. Isi la pitit, menm ke ta gen zen lave a la men, dlo w peye dlo wi. Etazini ou peye dlo. Dayè gen de jou la kè m fè m mal pou ou. Ou sal tout kò w a farin, sa vle di benyen pou w al benyen, rad yo fò y al lave, paske yo sal a farin, yo sal a ze. Atè a ze te tonbe avèk dlo farin nan tonbe atè a fò al pase mòp. S on pil chawony wi k ap fèt lè w chita ap pase farin ou menm masisi. S on pil lave men siye atè wi, sa vle di w fin sal tout bagay sa aprè sa fò al pran yon tan pou netwaye yo pou sesi pou sela. Kay kiyès ou pral rete ki pral asepte w fè bagay sa yo la? Fè m konnen. Kay ki moun? Ki moun ki pral pran yo nan men w? Nou ap pale de diplòm, de tèt langyèt. Diplòm tèt langyèt, bagay sa pa pou Etazini. Kite yo pou Ayiti. Dayè ou gentan janbe plizyè pas dlo, plizyè labou. Kite yo pou Ayiti. Bagay diplòm, sètifika, ou te fè bak 1, bak 2, kisa yo itil ou an Ayiti? Bon mwen menm laprèv è byen grann, m gen elèv Blaise Pascal nou te nan menm klas. Mwen pati an 2013. Gade jan m otonòm, mwen responsab tèt mwen, m gen lajan, m ka vire, m ka sesi, s on bòs mwen ye. Gen nan timoun sa yo jiskaprezan k ap bezwen èd paran yo oubyen k ka kay paran yo jiskaprezan. Ayiti pa ofri moun anyen. Kisa Ayiti? Edikasyon, tèt langyèt, ou t al nan diplòm, ou t al nan gyèt, ou t al nan gyela. Sa yo itil ou? Bon, si yo pa itil ou on mèd, ou oblije t al mawon Sendomeng. Lè w rive Sendomeng, bon, w al lekòl, li pa itil ou on mèrd. Mwen menm, mwen posede. Mwen gen pou vann, mwen gen pou fè kado, mwen gen pou bay moun fè ladesant. Mwen gen pou lwe. Yes, m gen pou rete. Ki kote w rete? Kote w prale lè w vin Etazini la? Hum? Ki kote w prale? Ou poko menm gen, ou poko menm gen yon kote pou w t ale. Lakay mwen w te gen, m rejte w. Konprann ou lè w ap pale a siperyè. Wè pandan w ap fè kaka la, ou Meksik, ou pa gen yon goud pou manje, se moun ki te lwe apatman pou ou. Mwen menm se lajan m ap depanse, m ap ranje kay mwen. Lajan m ap depanse, m ap klotire, m ap mete klot. Bon, ou wè, ou wè nou wè ti gate ki te gen an, yè swa la lwa nan tèt mwen moute m, m pral retire l pou m mete yon gwo gate. Yè swa la, m annik pran sant bouboun mwen, m tou ekri Anthony. Mwen di Anthony, jodi an pou l fè m konnen ki konbyen kòb l ap pou l mete yon gate pou mwen, epi tou m voye, wè men. Anthony Fence, mwen tou voye moutre l men kijan m bezwen pou pòt la ye. M pral retire lòt ti pòt la, m pral mete yon pòt konsa, yon pòt ki ouvè byen laj. Sa vle di si yon machin vle l ka antre pa dèyè a nan lakou a. Ok? Pandan w ap fè kaka la w gen ti pwoblèm 2, 3, 400 dola, mwen m pa gen pwoblèm sa yo. Alright, m tou voye survey kay la pou li, pou m moutre l, men ki kote m bezwen pòt la kounye a. Pòt la la, m pral mete l la pito. M tou voye l pou li pou l ka wè size la. Sa vle di l ka pa menm bezwen vini menm pou l pran mezi, paske survey la tou ba l size, tou ba l tout kalite, tout bagay nèt. Pandan ou menm ou Meksik la, w grangou, ou gen pwoblèm, se tapote w ap tapote pou w voye lajan ba yon moun Etazini, pou moun nan voye l pou ou Meksiko. Nou pa nan menm kad. Nou pa nan menm ran. Al pran menm ran avèk salòp sal masisi santi fò parèy ou, ti rès masisi parèy ou yo ki Etazini ki p ap itil tèt yo anyen. Men mwen, mwen itil tèt mwen, mwen menm. Al pale a ti masisi sal sa yo parèy ou yo ki Etazini ki p ap travay, ki p ap leve lou, k p ap leve lejè. Ki kite manman yo an Ayiti ap manje kaka. Mwen menm manman m pa Ayiti. Mwen pa gen papa k Ayiti. Kote w wè m chita a la, kote w wè m chita a la pitit oubyen m ta kouche, m ap detire, deblozay gen Ayiti, m premye kè sote a m p ap genyen l. Alright? Nou pa ka pale avè m. Al mete sou nou toujou, bann pòv, bann malerèz. M pa pale a malerèz. Lè nou posede, m a pale avè nou. Lè nou posede, m a pale ansanm avè nou. Ok? Lè nou posede, m a pale ansanm avè nou. Paske semèn nan la, demen si Dye ve lendi an, m gen pou m moute anwo ankò pou m al fè yon dènye travay. Apre sa, m pral Sendomeng. M ap sot Sendomeng le 16. M ap fè 17, 18, 19, m ap vwayaje, m pral Meksiko. Ok? Mwen se yon gran fanm ki nan tournaj. M fè le tour du monde. Nou pa ka pale avè m. Kisa nou pral di m ki pral ebranle m le pèp? Kisa yo pral di m ki pral ebranle m? Hein le pèp, ann pale ansanm avè m. Se yon gran fanm entènasyonal ke m ye. Wè masisi a kilè sa l ap pale yo, lè l rive l pral fè yon paj ameriken, li pral sesi. E konsa bagay yo ye masisi. Li pral fè yon paj ameriken, sa w tande a la l tou antre nan ling ameriken. Masisi ala masisi pete, ala masisi kaka anpil se ti rat sa ki rele Uncle Kendji a. Uncle Kendji w kaka anpil, alo ti rat kaka anpil papa. E m sezi wi lè masisi a di l pral fè yon paj ameriken, li pral kòmanse antre kò l nan kominote amerikèn nan. Pou w antre nan yon kominote pitit, fò gen yon bagay w ap vann ki pou fè enpak sou moun. Aprè sa, se nan kominote pa w la w ap rete paske yo gentan konnen w. Anpil lòt nasyon nou konnen, e mizik yo k fè yon hit mondyal, enpi tou sa w tande a la pitit, and then, sa w tande a la, hit mondyal la fèt, li frape tout moun, li frape tout nasyon, epi tou sa w tande a la, atis sa vin yon atis entènasyonal. Men apa de sa pitit, pa gen tout zen sa nan. Pa gen tout zen sa non nan bagay yo. Pa gen tout zen sa ou panse ou pral fè yon paj ameriken, sa w tande alò gentan ameriken, sa w tande alò gentan gen gran kontak. Si tèlman moun sa yo pral reponn moun konsa konsa. Bon men mwen menm ki son atis bouda chire nan kominote ayisyèn nan, si yon moun ekri m sou TikTok la oubyen sou Instagram, li difisil pou m wè sa. Alevwa pou gran atis sa yo. M wè w rele m cheri, mwen live. Ah ben ok. Ou konprann? Kounya la timoun, pou masisi a panse li sesi li sela se lòt bò. Mezanmi timoun, nou prale pase avèk lòt faz zen an. M te jis ap klarifye, m te jis ap klase masisi a. Paske m te pale a masisi a dènyeman an deja. Ok? Mwen jis ap klase l paske m wè masisi a pouse kò l. Yo sitèlman ap ba l de seri de enfòmasyon sou Amerika, masisi a panse li fin rive. Podyab li, masisi, pou w achte yon kay, fò w gen pay stub. Sa vle di pay stub la se chèk pou w ap travay ki sou non w. Si se nan CBP One ou antre, si Biden ou pa tonbe pandan w Meksik lan, ou gen pou al wè avoka zòn 2025, 2026. Sa vle di w p ap ko prè pou w nan afè achte kay paske w p ap gen pay stub, paske w p ap ko gen work permit a sosyal. Ok but mwen gon lòt opsyon pou moun sa yo m ka fè nou gentan al pran al file on azil ou pa janm konnen anvan 2025 2026 sa rive nou ka gentan gen work permit nou a sosyal nou ok Veronique ap jere bagay sa yo pou nou dezyèm opsyon ankò masisi wap bezwen 2 zan oubyen 3 zan kote ke w file tax. Ok bagay ki rele fil tax chak janvye fevriye ou wè moun yo ap fil tout moun ayiti panse moun etazini plen lajan moun etazini toujou ap ban nou espwa lè yo gen ti kòb tax yap voye kòb pou nou fò gen 3 zan bagay sa pou gen opòtinite pou ka kòmanse genyen aksè pou pou achte yon kay jan w wè lè w pral fè yon paspò yo mande w ekstrè dachiv yo mande w matrikil yo mande w sesi sela ok aprè sa masisi wap bezwen pou gen yon ti kòb labank. E w ap bezwen pou w ap bay nenpòt 6 mwa oubyen 3 mwa bank statement ou. Bank sa, fò w pa al depoze kòb kach ladan l, fòk se kòb ki pase pa biznis oubyen yon moun ki depoze yon chèk pou ou. Se pa yon bank ou ka annik rete lè w gen 3000 dola w al depoze l ladan l. Se bagay ki pral pran tan nan pwosès la paske fò w bay prèv kote w jwenn kòb sa. Ok. E si w ap achte yon ti kay nan moman an la ki vann 400 000 dola, lè m t achte kay, pousantaj la te 2 pousan. Kounye a la m kwè pousantaj la nan 4 pousan ou 3 pousan. Lè w se yon first home buyer. Sa vle di si w ap achte yon kay 400 000 dola, pou pi piti la fò w gen yon 20 000 dola down ki chita pou w bay down payment sou kay sa. Pou pi piti. Thank you KPK! Ok, pou pi piti. Aprè sa w ap bezwen yon bon 50 000 dola jiska 60 000 dola pou w fè closing kay la. Closing kay la, se pou peye tout papye, tout sesi, tout sela, tout se lòt bò. E closing yo konn pi chè toujou. Pou peye tout bagay ki gen rapò a kay la nèt. Alright? Sa vle di w s on moun, depi w genyen pay stub ou gen 3 zan taks, oubyen 2 zan taks, ou genyen yon ti kòb nan, ou gen ti 60 000 dola down pou closing non. Ou gen 20 000 dola pou down payment lan, gentan fè 80 000 dola plis tout enfòmasyon sa yo m ba w la, yes, w ap ka achte yon kay. Men bagay sa yo m sot repete la pa pou ou. Paske ou se yon bouzen k ap gen CBP One ou nan men w, sou 2 zan, 3 zan ou gen pou al wè avoka, ou poko ap ka achte kay, salòp. Ok? Mwen ba w bagay la byen jan l ye a, m ba w l an nò. Pa okipe moun k ap ba w l an arjan, an krizokal. Ki ajan sa, an krizokal? Mwen ba w l an nò e arjan e dyaman. Pa okipe moun k ap ba w l an krizokal. Alright? Si kay te fasil jan w wè moun yo ap di w se kredi, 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 oh bon men m bliye kredi. Fò w gen bon kredi. Kounye a si tout bagay sa yo ou pa ta genyen yo, fòk ou jwenn yon moun ki co-signer pou ou. Mwen jis ba w yon ti bagay minim, m ba w yon ti bagay ki minimòm. M jis pran yon kay 400 000 dola, blablabla, yon ti minimòm. Ok, mwen ba ou. Paske kounye a tout kay chè. Si w jwenn yon kay 200 000 dola la, 300 000 dola, konnen se yon radòt. Konnen se yon kay sa ki nan yon move zòn. Yon egzanp mwen ba w ki trè klè. Sa vle di pou pi piti, fòk ou gen yon ti kòb labank, fò kredi w bon, fò pay stub ou ajou, fò taks ou ajou. Kòman w pral fè achte l la masisi? On bagay konsa, si l te fasil jan yo esplike w li an, tout moun t ap gen kay. Hein le peuple? Si l te fasil jan masisi a ouvè gagann li l t ap esplike lòtrejou a la a, tout moun t ap gen kay wi. E pa vre tout Ayisyen t ap gen kay, e pa vre timoun? Men l pa fasil nan masisi jan w panse a. Li pa fasil nan. Li pa fasil jan w panse a nan. Dèfwa kredi a w tande moun yo ap di w mwen menm m gen bon kredi a pitit fò w sere kè w wi pou w gen bon kredi. Paske gen de seri de bank k ap voye de seri de kredi kat pou ou pitit. Lè w asepte yo ou pa konnen. Lè w antre nan yon store w al achte avè yo w p ap konnen nan. E nan konsa kredi w fòktòk la tou wi. Men w grangou, ou pa gen yon goud, ou gen yon kredi kat, ou pa pral pase l pou achte pou manje? Ou gen yon emergency la pitit, ou gen yon kredi kat nan men w, e pa li menm w ap itilize? Ou itilize l, ou poko menm gen espwa kote w pral peye, ki lè w ap jwenn kòb sa pou peye l back non. E nan konsa kredi w fòktòk la tou wi. Masisi, pito w mande moun ki pase pa la deja dè enfòmasyon pou w pa al lage tèt ou nan tou tande. Petèt on moun Biden ka vin la, si moun sa bò kote m, sou 3 zan m ap fè l gon kay. Yes, on moun Biden. Make sure ke ou gon moun ou fè konfyans ki ka cosign pou ou, ki ka ede w. Ok? But afè sa moun CBP One ki gen pou al wè avoka k poko menm sou tè, de pye yo poko ap sou tè. Se moun Biden k antre, li antre jodi demen si Dye vle ou ka voye dokiman l ale wi, pou 410 dola wi. Moun CBP One yo pa menm jan non masisi kaka. Y ap ba w prensip lavi an, y ap ba w prensip pakou yo, chemen yo pou pa al tonbe nan tou. Mwen w vin ouvè kò w, vin pouse kò w. E Sendomeng avèk Ayiti w ye la depi w gen kòb ou se wa. An an. Bon ou menm ki s on malerèz pou Ayiti, pou Sendomeng, ou se wa, alevwa pou mwen menm ki s on gran fanm. M pa wa ankò. S on rèn. Ooh masisi a fè m griyen dan m, m griyen dan m, griyen dan m lè l ap di sa, m tande se kat ti granmoun m ap swipe, m tande s on scammer m ye, se sa sèlman m ap fè, se vòlè m ap vòlè nan Amerika, se vòlè m vòlè pou m posede kay mwen yo. Oh. May m wè yon kay ki koute 1 milyon dola, m pase si, m pase la, m pase lòt bò, mwen ri, m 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 ri masisi an pitit, mwen ri masisi. Masisi, jan y ap di m foulay sou rezo a, si sa m te genyen yo pa t sou non m masisi, yo t ap gentan screenshot, yo t ap gentan bay mugshot mwen sou rezo a la, yo t ap gentan bay non mèt kay la, ou pa wè jan yo te bay non mèt kay lè Blondy te rete New Jersey a, menm kote Blondy rete a la ou pa wè yo te jwenn non moun ki mèt kay kot Blondy rete a, menm ke se deal li l fè avèk on moun, ou pa wè yo te jwenn li. Mwen menm pitit yo t ap gentan depoze bagay sa yo pou mwen lontan, ou t ap genyen yo pou pale avè m. Men cheri ou pa ka pale avè m my love. Record mwen clean. Mwen gon clean record nan Amerika. M poko nan sa k pa sa cheri. Ok e sak fè map ouvè mouda m map griyen mouda m alright ou wè m america la m konn sa pou m fè m konn sa pou m pa fè. M konn sa pou m fè, m konn sa pou m pa fè. Sa vle di cheri ou lwen de mwen. Se siperyè mwen ye. Anba lè m ap gade w, e desann mwen desann zye m avèk tèt mwen pou m gade w anba m. Ou poko ka nan level mwen cheri. Ou gen anpil travay pou fè. Ok? Ou gen anpil travay. M ap priye Bondye pou w bon semèn sa yo la paske, e m pral fè yon ti maji pou w tou pou poulòp, paske fò w vin pran ti fredi an la, nan fredi an, moman fredi an pitit, ou vin kay moun yo, fò w fè yon jan w al chèche yon ti travay anba tab. Ou pral pran bis pou bis ale Kito, pandan w ap poulòp ou wè e do bis lan k prale. Pou w ap tonbe nan nèj. Yes, paske m pase yo deja, fò w vin pase yo tou gad on chawony. Paske nan moman ou pral tonbe nan nèj, nan moman pitit ou pral kouri dèyè bis, m ap chita la. Hello. M ap chita kote w wè m chita a la. Paske m gentan pase etap sa yo deja ou pral pase a. Hello. Ayayay. Se Etazini ou pral vini cheri. Se kote Ayiti ou achte yon ti machin, ou gen yon 2000 dola ameriken, yon 5000 dola ameriken, yon 10,000 dola ameriken, ou ouvè mouda w achte yon machin, ou se yon gran fanm, m tande w te gen Vitara, kisa sa oubyen Pathfinder. Krèk ti bèt, koko mouton, whatever. Pa gen sa Etazini. Etazini pitit ou konn gen kòb la pou achte machin nan, asirans lan, w ap fèk, on fèk parèt lakwa w ap ye. Ou pral mete yon asirans sou non w. W ap gen yon bon 800 dola le mwa k pa pou ou cheri, pou asirans machin nan sèlman. 800 dola k pa pou ou paske ou se yon nouvo veni. Bon m ba w prensip Amerika cheri pou prepare w. Ok? Depi men prensip m ap ba w e pa prensip pou pa vini, fò w vini. Se jis prensip pou met nan lavi w. Depi w konn prensip yo epi tou aplike yo boum boum. Ou se yon fèk parèt lakwa pitit. Pa gen moun ki pral met asirans sou non yo pou moun. Moun pa fè, lontan yo te konn fè moun konfyans sa yo. Kounye a konfyans sa yo pa fèt ankò Ozetazini. Pa gen twòp bagay pase. Met asirans sou non m pou w lè w fè yon aksidan la pitit se mwen k nan cho, ou pa nan cho. Si yo sou w, si yo sou machin sa ki te fè aksidan an se moun nan. E sa k fè moun kounye a pa met asirans sou non yo pou moun. Ke manman w a papa w ki ka rann ou sèvis sa si w se yon timoun. Se sou non w pral met afè w cheri. W ap gen yon bèl 800 dola k pa pou w lemwa. Si w vle gen machin, si w vle ta vin foule w. Aprè sa, ti machin nan, menm ke w ta jwenn yon moun fè w kado yon machin, e fò w ta di se yon frèt kach moun nan met nan mouda w. Moun nan ka fè w kado machin nan, menm asirans lan ou pa ka peye podyab. Si w pral fè yon bon 1 an ap pran tren, ap pran bis, ou gen fredi k gen pou ret tann ou. Ou gen nèj pou al pran so sou li. Ok pou nen w ap bay sòs. Depi w soti deyò a sèlman, nen w ap bay sòs. Ti zòrèy ou pral boule w, ti men w ap brile w, fò ta di w nan dife. Si se New York w ap vin rete, oubyen Boston, whatever kote w ap pral rete an, depi se nan pati fredi yo. Ok? Aprè sa, ou genyen pil ti moute desann ou pou fè anvan w chita, ti travay anba tab pou al fè anvan w chita. Sa vle di tout lè w pral pase etap sa yo pral pran w 1 an, 2 zan, mwen menm se file m ap file paske m pase yo deja. M pase yo deja cheri. Nou pa nan menm nivo. Edikasyon w te genyen Ayiti an, entèlektyèl ou te entèlektyèl, ou te lire et écriture lan, li p ap itil ou yon merd. Lè w vin la nan New York. New York, se lè w vin ladan l, ou vin tankou yon timoun k ap rekonstwi lavi w. Ou gen opsyon pou w antre nan biznis. E pou w antre nan biznis, se pa konsa w ka annik pull up nan biznis, gen anpil aranjman pou fè. Ou gen opsyon tou si w al nan medikal, si w vle pran al pran kou, gen moun depi lontan yo te renmen bagay medikal, w al pran klas, sa w tande a la w vin yon ou vin yon RN, ou vin yon LPN oubyen whatever, premye etap ki genyen an lè w fin kite HHA avèk CNA. Ok, ou ka pran yonn nan sa yo. E pou w pran yonn nan sa yo, lekòl sa yo pa gratis. Kanmenm fò w al pase travay anba tab la pou w jwenn kòb pou w peye yo, pou w ka atenn sa w bezwen atenn lan. Ok? So, lè w panse w pral vin Amerika e lè sa w pral fè kaka ansanm avè m cheri, se mwen ki pral pase w nan kaka paske mwen menm etap sa w pral bezwen pase a pou w rive kote m ye an, letan ou menm ou pral pran tan w pou w ap joure avè m, mwen m ap di betiz ansanm avè w, se la m ap chita. Kote w wè m chita a la, m ap toujou chita la. Ou menm lè sa ou menm ou gen anpil devwa pou w al mete o pwòp. Ok? Sa vle di cheri, prepare w pou nou vin fè zen. E lè sa cheri, e lè sa m ap fè zen, paske lè sa m ap chita la pou m fè zen, pou m brase zen. Alright? M jis te bay yon egzanp de kòman w ka fè gon kay. Sa vle di ou menm ou poko ap elijib pou gon kay cheri. Gen mirak. Ou ka t ap mache la, yon machin frape w, yon bò pye w kase, ou sot tonbe, Ou fè yon kòb, ou sou yon konpayi. Ou ka pran kòb sa w achte yon kay. Sa yo se chans yo ye, sa yo se mirak ke yo ye. Yon bagay ou pa t menm atenn menm, li pase, li rive. Men afè w panse w masisi, w pral chèche blan, jan w te konn ap chèche blan an Ayiti pou grangou, grangou te konn fè w ap pede konyen a blan. Pa gen bagay sa Ozetazini. Afè w panse w pral mache bò lari a la, w pral jwenn yon moun, yon gran nèg renmen w. Pa gen tout bagay sa Ozetazini. Moun ki di w bagay sa yo pa gen yo vrèman vre tande pitit. Krèk ti bèt koko mouton. Se peyi pòv. Lè yon moun gen bras nan men l, l ale ladan l, l ap fè stil, l ap achte ti visye, ti grangou avèk lajan. Etazini pa gen tout bagay sa yo. Etazini ou granmoun, al chèche travay pou travay pou okipe tèt ou. Pa gen tout radòt sa yo Ozetazini. Ok? Pa gen chans. Pa gen bagay sa yo. Si te genyen yo, anpil nan medam ki Etazini sa yo la pa t al chèche travay pou yo travay. W ap wè tout limenna k t Ayiti, ki te sou kont gason, ki te sou kont mari moun, ki te sou kont dyaspora, vini yo vini tout al chèche travay pou yo fè. Wè tout sa w wè k sou TikTok k ap tapote la yo nan medam yo, ba yo yon 2, ba yo yon 1 an ankò, w ap gentan konn krèk. Ba yo yon 1 an ankò pou yon bagay. Dayè lè w antre fòk ou make sure w antre w nan sistèm peyi a. Sistèm peyi a se al travay pou kòmanse konstwi kredi w. Pou kòmanse antre nan sistèm taks la. You know, depi w gen ti sosyal ou a work permit w pou kòmanse antre nan sistèm peyi an, pou w ka kòmanse gon baz. Ok? So kredi yo wè y ap pale, y ap pale, y ap pale a, se pa konsa kredi a annit rete. Boom! Ou gen bon kredi, ou ka al fè sa w vle avèk kredi a. Nan! Ou toujou gen yon ti kòb pou w ap depanse aprè kredi sa k bon an. Kredi w ka bon, w pa gen yon goud labank. Kisa w pral fè la a kredi k bon an? Kredi w ka bon, se yon chome ke w pa gen travay nan. Sa w pral fè avè l kounya? Ooh mezanmi oh. So jan w wè m di w lan la, whatever ti kay pou ta achte la antanke first home buyer, swiv tout règleman m sot bay yo. Sa m sot bay yo ka yon ti jan pi wo tou piti, ka gen yon 2, 3, 4, 5 mil dola anplis de yon deal ke ou ka pral fè. Men sonje de jou an jou bagay yo moute ap plis moute. Ok? Se jis yon egzanp m te bay. M wè yon mesye ki t anba live la ki t ap pede di foulay, manti, manti, manti. Ou gen pou wè mesye a pa menm gen kay menm ki t ap pede di manti foulay la but m pa t menm ba w enpòtans menm paske se jis esplike m t ap esplike w yon bagay. E pandan w ap di foulay manti an m ap fè w konnen m gon m achte yon kay an 2020, m achte yon lòt yon dezyèm kay an 2021. Sa vle di mwen konnen de kay. Men ou menm m pa konn si w konnen. Men si w konnen oubyen w achte deja mesye m pa sonje non w, w ap devwa w se moute live vin bay pèp la yon ti konsèy de pakou pa w la. Paske tout moun pa gen menm pakou. Mwen m abite New York, m achte kay New York. Ok, petèt ou ka rete Miami, ou ka rete an New Jersey, ou ka rete Boston, ou fè deal ou Boston, sa se bagay ki regade w paske chak state gen lwa pa yo. Mwen bay yon brèf rezime, yon brèf enfòmasyon de state pa m nan.